Telefòn nan ap sone, li poko vle pran. Li gen dwa toujou fache kont mwen, m pa konprann anyen. Ok. Mesye, pandan lavi sa, an, Chedou gen kouray pou l di m al lakay li m koze avè l. M al kay Chedou, Chedou pran telefòn mwen, Chedou rele m. M pa vle antrave manzè, m pa vle di se manzè ki te rele m men. Li di nèg la e mwen k al lakay li m koze avè l men. An palan de sa, pa gen pwoblèm. Kiyès sa k ap rele m la? Kiyès sa, kiyès sa? Alo? Yo, sa k gen papa? Oh, zen men. Sa w ap regle la? Sa w ap regle la menm? Monchè, m pral chache yon bagay lavil la. Men si tèlman fè frèt la maten an, sa se yon lòt bagay. Ah, fè frèt vre papa. Apa m pa janm kwaze w ankò menn. Ah, ou konnen nèg la ann koze, nèg pa chache moun. Nèg rete nan yo menm monchè. Monchè, menm bagay la. Bagay ou konnen an. Non, w ap fè lera. Pa fè sa monchè, pa fè sa. Paske bagay yo make 100. Non sèlman yo make 100 epi m p ap travay, demwazèl la p ap travay. M oblije di l pou l tounen kay mari l. M pa konsa pou li. Alo cheri, kòman w ye la? Ah ou konnen, m pa fin byen vrèman vre malgre m te kite kay la. M te jis kite kay la, men sa pa vrèman fè m byen. Ah m te jis chèche yon kote pou m te fè ti tan ke m ap fè a, jis annatandan ke w te kalme w, jis pou m ka retounen nan kay la, aprè a m pran desizyon pou m tounen, bon sa w panse? E vre cheri, m te manke w tou wi. Antouka m te byen sonje w, m ap vini, m ap retounen nan kay la. Men pwomèt mwen ke kesyon bagay prank sa p ap repete ankò. Ebyen ok bby, pa gen pwoblèm non, m ap aranje m epi pou m ka vin jwenn ou. Babay. Mesye, nèg sa vrèman fè m pèdi sans mwen wi la. Menm mari lakay mwen an, m pa ka ba l love. Li menm depi m pa tande l, s on pwoblèm. Ban m fè yon rele. Alo cheri. Sa vle di, malgre tou mari m fini pa aksepte m tounen nan kay la. Antouka, m pap ka chanje non. M ap still toujou gen ti vi deyò a. Te gen pwoblèm kòb, kòb mwen te kòmanse fini. M pral tounen mennen menm vi ke m t ap mennen an, m ap alèz menm jan an. So, yes! M byen kontan ke m pral jwenn mari m. Antouka, m pral prepare m. Ah! Rele mari l tout bagay. Men mari li di w mari aksepte avèk sa l di a. Bon, m pa konnen. Gen de bagay m pa chèche konnen yo, m di yo sa kòmsi m di w m lage pye demwazèl la pou l fè sa. Non, men ou pa ka kouri lage konsa. Ou pa lage konsa pase si ke ou te gentan di moun nan ke ou renmen l, gen kèk bagay w ap fè fòk ou fè bagay yo an egal, legalite. Mwen menm ki te di w, mwen menm ki te di w, m te di w m renmen l. Men si w te gentan rive kote w te gentan rive a, ou te, bon, e si w te mouri? Si w te mouri, w pa te mouri nèt? Yeah. Èske sa pou rive ou fè yon bagay avèk yon moun san se pa renmen w renmen avè l? Men, nèg k ap tchip men. Tout bagay gen prensip. Yo, n ap pale tande man. Ayo papa. M pa dakò avè w non frè m. Non, men w ap konprann wi lè w nan plas mwen. Ok. M pa benyen konprann nan sans sa yo. Ok papa. Yo men. Se depi m pa tande w, ou konnen s on pwoblèm cheri, m pa ka pa rele w. Wi, kounye a m vini m te nan lari. Ay, di m sa k ap fèt non bby. Ou anfòm? Aprè sa, kòman jounen an pase pou ou? Manje, ou bwè? Tout bagay ok? Mwen, m anfòm cheri, ou konnen. Depi m pa tande w, ou konnen m manke w. Pou kiyès l ap mande m la? M ap pale avè w, w ap pale m de mari. Ou pa sonje lè nou t ap fè, lè nou te rankontre nan, e lè nou te kontre nan, sou wout la, epi aprè sa, kòman m te salye w byen, èske m te mande w pou mari, madanm? M pa t mande w pou madanm cheri. Pran nan bon cho. Linda bezwen di m l ap tounen. M fèk sot kot ak Laura la, m asèpte m a Laura pou n ansanm. Kounye a sa m pral fè la? Sa m pral di Laura? M pran nan bon cho. Sa m pral di Laura? Ok. Pa gen pwoblèm. Fò m antre lakay mwen. Fò m antre lakay mwen. Dous, papi. Konnen depi m pa tande w cheri, m gen pwoblèm paske jan w manyen m, jan w karese m cheri. Mari m nan pa fè l konsa, ou sonje lè nou t al nan otèl la, tout sa k te pase yo bey. M sonje tout cheri. Pandansetan m ap pale avè w la la dezyèm. Bon, ok, ok, ok. Linda rele l la vini. Kounye a la m pral fè travay nan kay la. Pou l pa vin wè kay la tèt anba la. Fè l vini la. Bon, bon, se ti bagay sa yo. Fè ti bagay sa yo. M pa vle lè vin la pou vin kay la tèt anba la. Ay, gad kote madanm nan kite yon vè mesye. Kote l ye la? Kay la byen bèl, paske si pa vin kay la, si vin kay la tèt anba la, w ap tande wi m la m pa janm fè anyen, bagay sa yo. Ayayay. Ankò sa m ta dwe fè la? Ban m gad kòman bagay byen ye la. Ahan! Pa telefòn sa Linda te jete a? Men telefòn sa wi, e telefòn Linda sa ye. Kote la? Ou kwè li jete l? Men pou sa li pa t di m li jete l, li ka sèlman di telefòn nan te la yon kote. Yeah bae, pase wè m cheri. I love you bebe. Oh je t'aime papi. Ah bon? Woy! Sa w genyen cheri? A kouzin mwen an m t ap pale wi. Ya. A kouzin nou an ou t ap pale. Cheri a kouzin mwen an m t ap pale. Wi a kouzin nou an ou t ap pale. Toujou pa pale avè l cheri, siempre ou pale avè l. Ya, a kouzin nou an ou t ap pale. Vin chita cheri, chita. Atan, mèsi, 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 mèsi. Ou mèt chita, ou mèt chita. Cheri. Ou mèt chita, chita, chita. Petèt mo telefòn sa Linda kite kay la. Pase m t ap mande l pou n wè kat prank lan epi li fè kòlè kite kay la nan ide ke l fè m se kòmsi m pa t kwè nan li. Bon l di m li jete telefòn nan, bon men telefòn nan. Sa vle di si m te gentan fè travay isi a m t ap gentan jwenn telefòn nan. Sa m ta sipoze fè? Bon, li fè madanm mwen konfyans, si l di m se yon prank poukisa m pa kwè se yon prank? Monchè m p ap tounen nan kesyon sa ankò, se yon prank, pa gen pwoblèm, se yon prank. Sa m pral di misye la? Èske l p ap mete m deyò nan kay li a? M ap annik di l e nan zòn nan m ap pase epi m jis pase wè l. Si m mete m deyò tou zafè m. Pa gen anyen, ou mèt chita, ou mèt chita. M pa ka salye w? Ki mòd salye sa ye? Konsa w konn salye m? Ou anfòm? M anfòm cheri, chita. M pa renmen jan w pran pri a. A kiyès ou t ap pale la? A yon kouzin mwen cheri. Avèk kouzin ou. Kouzin ou kouzin mwen pa vre? W ap pran randevou otèl avè l. Ou tande m t ap pale tout sa yo? Jan m manyen w, mari w pa manyen w konsa. Wouyy cheri. Ou dous, ou santi l ap mache nan san w. Cheri èske w panse ke m ka twonpe w? Sa w gen la, vin chita avè m. Si w vle twonpe m, paske yo ap ou gentan twonpe m. Konbe twonpe ki gen ankò? Pran randevou otèl. Cheri ou pa tande byen. Jan m manyen w. Cheri ou pa tande byen. Mari w pa manyen w konsa. Poukisa ou pa tann mwen pou m esplike w? Ou gentan dous. Kiyès moun sa? An palan de sa, a kiyès moun sa? Cheri, ey, pa ko cheri, pa ko cheri. Pa ko, m ap ba w telefòn nan, m pral montre w a kiyès m t ap pale. M ka wè, prete m telefòn. Cheri! Prete m telefòn nan. Sa gen la? Chita, chita, chita. Men poukisa w pa vle ban m telefòn nan? Poukisa w pa vle ban m telefòn nan? Li prèske di chaj, m pral mete l nan chaj. Di m a kiyès ou t ap pale la? Wè li, m t ap pale a de moun. M t ap pale avèk kouzin mwen, m t ap pale avèk. Genlè pa gen moun la? Wi. Oh! Chedou? Wi. Ki vle pran kou isi an? Bonswa Carlo, ou pa di m si m mèt antre non. Antre. Pandan se tan, ou konnen m fache avè w anpil. Poukisa? Ah non, m fache avè w. Ou di mari w m al lakay mwen Chedou. Men omwen ou ta salye m, ou ta ofri m chita, aprè sa w ta pale avè m. Ok, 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 bonswa. Ou san respè pou moun, m mèt al lakay mwen. Chita, ok, chita, m bezwen, bon m te byen bezwen w chita. Ou pa salye m? Oh oh! Gad yon modèl salye. Ou anfòm? M chita. Non, se, wè, se pa premye fwa. Mwen m ap pase nan zòn nan epi kòm yo te di m e la w rete, m just pase wè w. Ok, ok. Tankou ta kontan epi se. Non, m pa kontan, m pa kontan, m pa kontan ditou. Rezon. Ou konn yon bagay, bon m di w, mwen menm se yon moun lè m bezwen yon bagay, m ap fè tout sa m kapab pou m jwenn sa m bezwen an, ok. Men, ban m di w. M chwazi rele w, si m chwazi fè sakrifis sa, omwen w ka konprann mwen. M chwazi rele w ok, di w ke se mennaj mwen ki rele w. Ou pase lakay mwen, m di w yon bagay omwen, ou ta tande m, ou ta aksepte menm a 5 pou 100 a sa ke m di w la. Non, men talè, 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 men sa m vle w konprann nan, m kanpe nan lari m ap pale ak yon zanmi. Gade m gade m wè e Keke vini, lè m ale pou m kore misye, misye pa pran kore. Bon, m di bon, m jis panse se yon plezantri, paske bon, m wè misye te konn bay anpil blag. Oh, lè m gade, misye di m ba l telefòn mwen. Bon, prete m telefòn li. Bon, san pwoblèm, m pa gen ankenn pwoblèm ak Keke. Misye prete telefòn nan. Sa l wè sou telefòn nan? Li wè foto mwen avè w, wi. Sa yo di a se vre. Kisa yo di? Sa l di w yo di? Bon, m pa konnen sa yo, e sa l di m sa yo di a se vre. M ap koz m al lakay li, m pa jwenn li, m koz a madanm li. Misye fou. Li fou, okontrè m pa menm di l anyen menm. Li genlè sispèk ou te vin nan kay la. E pa de sa m vin pale la. M t anvi wè w, m jis vin kote w kòm m konnen w nan kay la pou kò w. An pasan tou, m gen bon nouvèl wi. Linda rele m, bon. Ofinal Linda rele di li. Kiyès ki Linda? Madanm ou pa konnen. Madanm mwen. Kounya la, fanm nan fin soti al kote l ale a, al banbile a nonm li, kounya l pot ti rès la ba ou, kounya ou menm ou pral pran l a de bra ouvri. Non, bon, se E mwen menm, e santiman pa m nan, w ap fè avè l sa w ap fè avè l. Se yon ti malantandi m te k antre nou. Yon ti malantandi. L ap toujou pran nèg sou ou, l ap toujou twonpe w. Ah, pa. Anfèt, kilè n ap fè yon ti sòti? Ou konnen. Ah bon, bon, menm lè ou di m Linda tounen. Poukisa w pa vle ban m telefòn nan? Cheri te m di w. Ban m telefòn nan, poukisa w pa vle ban m telefòn nan? Cheri te m di w, on prank, s on prank, s on prank. S on prank? S on prank cheri. Ou si s on prank? Ya. On prank? On prank cheri. Ah bon, yon prank? Ya. Yon prank cheri. Yon prank ki rive jis nan 2 sa? Desann kòlè w, s on prank. Wi ok dakò. Paske ou te gentan, ou te gentan fè tansyon m moute 70 pa 80 la wi. Dakò, ebyen ok pa gen pwoblèm cheri, s on prank. Dakò? Ebyen fè yon ti chita avè m non. On prank. Ah, apre sa. An palan tou de tou bon, malgre ou fè m bay bon, malgre ou di m ou pa di anyen, men bon kanmenm, si se te mwen ankò ki te nan kay la, aksyon an pase epi ki vin di m sa, bon, fò m di m te vrèman fache. Bon, kòm ou di m tanto, di non. M ap mande w padon pou li. Jis padone l paske s on moun fou. E, ou te nan lari lontan, pa vre? On bon ti tan. Si m ofri m bagay pou bwè, m pa, w ap aksepte l? Sa p ap deranje m. Okontrè, m ta byen renmen bwè l. M pap, e pa nan men m w ap bwè l, m ap ba w, w ap bwè l ak men pa w. Men se ou k ap ban mwen. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Ban m wè sa k genyen. Ayayay. W ap bwè ji natirèl? Sa w ban mwen m ap pran, paske se ou k ban mwen l m ap satisfè. Se mwen k ba w l w ap satisfè. Ok. M ap ba w yon ti ji natirèl. E mwen k fè l wi, bay gason. Li bagay gason. Enben li bon kanmenm kòm e ou menm ki fèl. Banm pase ti dlo nan vè a. Lap pi bon toujou. Non lèm di bagay gason pou si w ta wè gon bagay ki pa. Li pap gen anyen ladann paske se ou k fèl. Ou pa ta ka mete yon move bagay ladann. Non bon, dayè m pa moun pou sa yo. An pasan e bon fòm di m kilè li Sa soufi. Se jis pou t anvi bwè? E m pa konn ki jou, ki jou egzakteman, ki lè egzakteman li t ap vin la. Men fò m di w travay m ta fè la, dayè, si w te vin la avan sa w te ka pa t menm ka antre la paske m te la poukont mwen m pa t menm E ou pa t rele m pou m te fè ti travay pou ou? Ay Chedou, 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 ou konnen w se yon moun antrav? Kòman sa ou rele sa antrav? Chita non. M al lakay ou, m alèz a mari w, mari w se zanmi m, se, se. Se mwen k ap pale avè w, se pa mari m k ap pale avè w. Ou kwè bagay m rayi lè nou fè m sa, m ap pale avè w, ou rive nan mari. Èske se mari k ap pale avè w la? Trèt, kounya, ou konprann? Ou pa bwè tou, m ap ofri w. Non, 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 ou mèt alèz. Konsa w fè m malonèt. Men se mwen k ba w. An pa non, m vin la w pa menm felisite m, tèt ou bèl wi. Ou bèl wi. Ou ta, e mwen menm ki te pou te di m sa. Non, non, se ke ou bèl. O mwen ou ta ban m. Si m gen moun ki peye w nan m ap peye l. Non. Moun ki peye m nan bezwen. Non pou m peye l paske, bon, fò m di w, e talè, ban m di w ti pawòl. Ou wè si w pa t madan Keke? Talè, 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 talè. M al lakay mwen, men, non, talè, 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 talè. Non, m al lakay mwen, mèsi. Non, talè, talè, talè. Mèsi! M ap pale avè w kounya w ap pale nan madan ki, ou wè m marye, èske w wè l mete tit li? Please. Ban m yon minit. M ap tande w. M swete sa w ap di an fè m byen. I love you. Je t'aime. Je t'aime pas. Apre sa, kòman jounen w pase? M anfòm, cheri. Ou manje? Wi, mwen manje. Dakò. Apre sa, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. Ou bèl, kepi a bèl wi. Mèsi, mèsi. Bon, m al fè yon repoze m non. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Paske ou te prèske fè m fache oswa. Ou pa bezwen fache cheri. Dakò? Ok. Ebyen ok. Ok cheri. Ok. Ayayay. M nan salon an tande cheri. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok. Yow, ase. Ou mwen menm dous vre. Antou de ka map toujou rele nèg mwen cheri paske m vrèman love li. M pral jwenn li nan salon an. Si se pat pa rapò avèk mesye a, m pap site non l, kòm ou pa vle m site non l, m te rekonèt ou. M garanti w m tap gentan koze avè w anvan menm ou te di sa. E sa pou w koze avè m? Misye e papa w, misye e frè w, bon menm lè l te frè w, sèvis ou ka ban mwen, ou panse li menm li ka ban mwen, menm lè l te papa w, menm lè l te marasa avè w. M pa wè anyen nan ki repwochab. Dayè, ou byen kanpe. Wap pale anpil. Ou gen bèl zye. Fò ti mennen m vizite kay la, m ta renmen wè. Ok, kay la, kay la. La se kote pou lave a. Sa e kote pou lave a. Kote pou lave la e sa se, sa se bon, sa ou deja wè sa l ye. Sa ou wè deja sa l ye. Kounya m bezwen wè chanm nan. Sa se chanm yon, bon, chanm sa pa gen moun ladan. Men se chanm sa, sa se douch, moun byen yo byen fè douch, ok, sa se chanm pou envite. Sa wi egzakteman. Sa se chanm mwen menm kote mwen menm dòmi chak jou sa son ti yon ti video map gade la epi. Chanm ou vrèman bèl. Chanm ou bèl. Men pou madanm mwen pa wont li ouvè bouch li li dim son prank. Ki prank prank sa ye? Sa prank la menm? Cheri wap pale pou kòw. Ah ou konnen. Ou pa sote. ou Pandan m te nan lari a la wè nèg ap vini an la m jwenn yon nèg la menn misye ap Tèlman anbete menn. Ou konnen nèg deprave yo, nèg lari yo menn. Se nève menn. Monchè, ou panse m ka ba w manti? Non, m pa fin panse l a 100 pou 100 non. Men ou panse l ka menm? Ok cheri, ann bay vag. Sa w vle manje la? Ah, bon m panse m t ap vini prepare la, bon malgre m pa m pa vini prepare. Ou konnen m te nan lari tou e kounye a m parèt. Non, e pa nan lari, kòm ou te nan prank, bon, sa menm la m ap manje. Sa menm m ap manje. Dakò? Dakò? Ok. Antouka chanm ou vrèman bèl, m felisite w, menm jan non, menm jan non bebe pou m jwe tou. Bon se sa avèl m dòmi beswen wi. Avèl ou dòmi, an madanm ou pral vini kòm e sa w di m. Chita non. Non men, ou mèt chita, non mèt chita, ou mèt alèz. Kabann ou an dous tou wi. Pa gen pwoblèm. E wap pa chita. Non map chita. E pa kounya ou wè pou te retire sa oh oh. Bon pandan ou e fè mòl ou fè sa. Oh pa. Sa w panse? Kounya mon priyorite m ka fè sa m vle. Ok ou ka fè sa w vle men talè. Men kwa? Ban m di w ti pawòl. Men kisa? Non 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 poko pale poko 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 poko. M pa gen anyen pral di ankò non. E sa m bezwen an m ap pran. Bon kot Chedou fè la? Bon m sot travay bonè m pa wèl ki kote l fè la. Kòman w te enjoy moman an? Ah super, super, vrèman super. E. Attends. Bon, ou imajine w mwen menm ki t ap fòse w, ou pa t menm vle kounya, apa w pi cho pase m. Sa ka rive m ta fè kapris. Sa kabrit ap fè kapris. E mwen menm, e mwen menm ki pou. Talè, ban m di w yon bagay. Ou pa se yon bèl kote tankou moun ka reziste anfas li? Ah, m pa di sa men, ou konnen w pa t vle. M te byen renmen sa. Ah, m pa ko ka renmen sa pase m. Ah, ok. Ah wi sa. Ou te byen kontan, an? Ah, si gon vokabilè n ka ranplase pa kontan w mèt chache. M santi m bon lè w nan bra m konsa. Ou sûr? Plis ke sûr. M ta swete sa. Ou pa t menm vle. Ey, talè ban m yon bagay kounya. Di m non. Èske m ka konte sou ou? Wi, ou ka konte sou mwen. De nos jours, m ap rele l, m pa ka jwenn li. M di tou m prèske rive lakay li a la, m pa bezwen rele l ankò. E, m p ap ba w manti, dènye fwa m te lakay ou a, ou te fè m pa desan. M te wè m te ap fè kèk ti jès bagay sa yo. Ou t ap fè kapris, ou konnen. Men fò m di w. Wi, ou te gen vizit? Non, sa ka rive. Eben, Ben, sa ka rive. Benson, Benson konn vin la, wi. Bon, wè si se. Al wè kiyès m ap tann ou la. Wi. Oh, Madam Laura. Dat m ap frape w la? Wi. Kòman w ye, w anfòm? Anfòm, wi. E a pa bon? Kòman w ye? M byen, se ou? Moun nan di dat l ap frape la, enben l kay moun sa. Van moun sa ban m vwa kòmsi se Laura. Fò m sòti pou m al wè kiyès sa paske m pa kwè l te kay moun nan. Byen fin enjoy mwen, vin detounen mwen. Sa k pase menm? Bon, w ap vin w pa rele m? Bon, non cheri, m rele w m pa jwenn ou. So, m te gentan, ou te gentan ban m libète pou m te vin lakay ou. Men si m pa t la? Si w pa t la, m t ap just tounen, men m vin jwenn ou la kanbyen menm, sorry. Epi tou, kòman m, kòm se lakay ou ye, kòman m vin jwenn ou la? Oh. Sa fi sa vin fè m la? Bonswa, Laura. Ou pa bezwen menm di m bonswa. Non, ou pa bezwen di m sa. Wi, di m non. Kisa? Paske m parèt lakay ou, non sèlman ou te gentan ap poze m kesyon, m vin lakay ou, m pa rele w nan telefòn, fò m te gentan santi se yon bagay. Wi Chedou, ou ka di m sa w ap fè la? Sa w ap fè? Alò ou bezwen m eksplike w ou wè m a yon nèg? Èske m bezwen eksplike w kisa w wè, kisa m ap fè, kisa m sot fè? Sa w sonje m te di w dènyèman? Ou konnen w pa serye, Kalo? Kòman m fè pa serye a? Kòman m fè pa serye a? Talè. Ou konn kouri, ou pa konn kache. Sa k fè sa? Ou konn kouri, ou pa konn kache, Laura. M te gentan pale avè w deja. Sa m te di w? Kounye a w wè reyalite a. Si m renmen m, m ale deja. M ale. Sa w ap fè la a? Wi Kalo. Wi, di m non Kalo. M panse w konprann sa w wè a, Kalo pa gen anyen pou l di w. Anyway, m pa ka al kanpe pale anpil ansanm avè w la paske dènye mo w te jwenn mwen w te vle bat mwen pou nèg la. Cheri m ap tann ou anndan an, degaje w. Epi m pa gen tan a pèdi non, epi pa pran anpil tan, ok? Ou konn sa m ap di w Chedou? Gade non. M gon sipriz pou w tande. Pa pale anpil, ale m ap vini. M ap tann ou. Sa!